Bonjou, bonswa, byenveni. Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo kote nou pral montre w kòman pou ou fè tablèt kokoye. So, ou pa ka fè kokoye tablèt san kokoye, obviously. So, ou pral nan makèt ki pre w lan. Jan w wè nan videyo an, nou retire kokoye a nan po an. Nou fin retire l nan po an, kounye la nou pral pil li, nou pral retire po an. So, ou ka use yon knife, yon kouto, oswa yon peeler. Peeler an pi fasil, but si ou se yon pwofesyonèl, ou ka use kouto, go ahead, use it. Kounye la nou pral graje kokoye an. Ou ka use kouto, but mwen menm use kouto, but Klikli use graj paske li menm li pi fò pase nou tout. So she's a pro. So li use graj, mwen menm use kouto. So either way, make sure you do it lè w ap koupe l. So w ap use kouto. Lè nou fin graje l, nou fin graje l swa nou koupe l byen fen, kounye a fò lave l. So m ap toujou repete sa, toujou lave tout sa n ap sèvi. So pa fè se dèske pou viris lan, but toujou fè l pou lasante w. Lave an, use yon bagay ki gen jou, oswa ki gen tou. So mwen use yon kouve pla, li pi fasil. Donk, fin lave l, kounye la nou mete l nan chodyè, nou pral kwit li. So wè kòman li byen fen. So make sure you have a friend like that. Let me call her my friend now. So make sure you have a friend like that who know how to cook, who know how to do everything. Let me tell you guys. So, kounye la wè kòman li fè bagay la byen pwofesyonèl. Apre sa, lè nou mete l nan, nou fin mete l nan chodyè an, li vide sik blan anvan. Apre sik blan, li vide. Game, understand art always has to change. I do not wanna be put in a box. Without this music, I know I'd be lost. I want my music to finally take off. If you hate on me, you don't know me at all. Keep my head down, I don't have no regrets. Everybody gets so crazy. Kounye la, li ajoute cinnamon, m kwè poud kanèl. Mete poud kanèl epi ou mix yo, ou mix kanèl la, sik la ansanm. La, nou pral prepare jenjanm nan, jenjanm nan li koupe l. So, si w gen graj, ou ka graje l, but se blende w ap blende l, ou koupe l piti pou blende w pa kraze. Ok, moun ka vin mande m, èske se dlo a dlo li blende jenjanm nan? Wi, se avèk dlo. So, ou koupe jenjanm nan, ou pa retire po an, epi ou la, ou pral vide ginger an ou sot blende an. So, vide l, ou pa bezwen pase l nan paswa, just vide l konsa, epi lè w fin vide l, ou lage dlo. Make sure dlo an kouvri kokoye an, paske kounye la, li prè pou l ale sou dife an. So, ou limen dife w, obviously, epi ou kite l bouyi, ou brase l. Anvan w mete l, goute si dlo an dous, si l pa dous, ou ka mete plis sik. So, ou kite l bouyi. L fin sèch, nou ajoute esans, esans blan avèk esans wouj. Apre yon bon 20 minit, li kite l byen sèch epi l kite l pran koulè. Ok, lè l fin pran koulè epi ou wè li stick, like li kole, li prè pou l. Make sure li pa gen dlo ladan l, li sèch konplètman, so anvan ou kouche l. So, anvan lè w pral kouche l, make sure ou fè l rapid, paske li gen a tendance, like, pou li frèt. So, si l frèt, li p ap ka kouche byen jan w bezwen l lan. So, w ap fè l rapid. Si w gen de moun pou ede w fè l, mete l kouche. So, anvan w mete l kouche, make sure ou spray kote w ap mete l lan. Spray li cooking lwil. Lè w ap fè l, fè l rapid. Men frèt, ou pa gen tan fini, remete l ankò nan rès ki ret nan chodyè an, remete l ankò pou li ka cho, pou ka refè. Si ou follow tout step ou wè nou fè nan videyo an, ou p ap gen okenn pwoblèm. So, lè w pral mete, spray li, spray counter an. Epi, apre 5 ou 10 minit, l ap ou ka retire l, ou ka leve l. So, toujou touche tèt lan, si w wè l cho, si l cho, poko leve l paske l ka boule w. But apre sa, l ap fasil pou w leve li. I'm working, I wanna be great, yeah. Working, I wanna be paid, yeah. Every decision I made, yeah. I ain't ever been afraid, nah. I'm always trying new things, yeah. That's how you grow and succeed, yeah. Man, you just gotta believe, yeah. So listen up while I proceed, yeah. Want a couple hundred grand, like, yeah. Got a couple hundred plans, like, yeah. Man, I do it for the fans, like, yeah. I don't do it for the gram, no. Do it for the gram, no. Do it for the gram, oh, nah. I don't do it for the camera. I just do it 'cause I love it, do it 'cause I want it. I can never get enough, yeah. Don't judge so quickly. Yeah, we've all been guilty. M di tout moun mèsi dèske ou gade, ou pral gade videyo sa, e mwen di san Klikli tou, nou pa ka gen videyo sa, e mwen di mèsi tou paske li share resèt sa ansanm avè m. Silvouplè, pa bliye pou nou share, like li avèk zanmi nou, epi si nou bezwen yon lòt videyo, sonje pou nou comment, leave a comment, ekri anba videyo an ki lòt videyo nou ta renmen wè. Ok, mèsi davans. Bye. I just do it 'cause I love it, do it 'cause I want it. I can never get enough, yeah.